Piske nou sanse fini avèk estrikti HTML la, kounye a la l ap fasil kounye a pou n pase dirèkteman nan pati CSS la. Ok, donk n ap wè si m pa t jis pa t sa an plizyè videyo, li t ap two long, ok. Vwala, donk, sa ke m ap fè, ok, anvan menm, n ap wè ke espas ki la pa rapò a la yon ti jan pi piti. Donk, m ap ba l container, m ap ba l container de referans, ok. M ap gade container 2. E mwen ta renmen kòmsi, ok, donk li tou nòmal la, ok, donk m ap ba l container 2. Vwala, epi m ap ba l container 2. M save li. Li plis yon ti jan voye l omilye pou mwen. Donk se egzakteman konsa m vle l, ok. Mentnan, nou pral travay kounye a la avè l. M ap ba sa yon dezyèm klas ki se footer container, paske se li m pral target pou m fè de seri de bagay. Ok. Donk la, n ap fè yon ti kite HTML la. Ok, donk kounye a la, nan HTML la, ok, sa ke n ap fè, nou pa pral antre anndan CS, sa CSS sa. Nou pral kreye yon fichye apa pou footer, paske footer a l ap genyen plizyè ti kòd ladan l, epi lefèt ke se yon konpozan tou, ke n ap itilize nan plizyè paj. Nou wè l la, mwen gen menm footer sa nan akèy, mwen gen l la, mwen gen li nan pwopo, mwen genyen li la. Ok. Mwen gen l la. Donk nou ka wè se yon konpozan ki trè robis, ok. Mentnan, sa ke n ap fè, pou n pa konfi tout moun, donk sa n ap fè, n ap kreye yon fichye CSS apa pou li, k ap rele footer.css. Paske si m ap mete tout kòd CSS la nan CSS prensipal, n ap tèlman gen kòd pou nou tape, n ap gad la, m tèlman byen òganize sa avè m, n ap wè ke CSS prensipal la gen sèlman 73 lign de kòd jiska mentnan. Alòske nou gentan gen yon pakèt bagay ke n fè la, ok. Donk sa ke m fè, pati ki nan mitan sa yo, ki inik ki yo, m sèlman mete yo nan CSS prensipal. Jan n ap gad la, ok, ti pati sa yo, ok. Ok. But sa ki trè komen tankou menu, header sa, ou konprann? Kisa ankò? Pati sa yo, dizon, footer a, ok. E n ap gade pati header sa tou, jan n ap gade sa la, hein. Nou pral mete header sa tou, piske se header li ye tou, hein. Gen, sof ke li menm se header anndan lòt paj, n ap mete l tou anndan header CSS la. Header sa la, paske tout se header yo. Donk se pou montre ke w dispatch bagay yo, ou konn kote chak pati nan kòd, ou konn kote kòd chak pati website ou yo, pa gen pwoblèm. Ok. Men kisa ke n ap fè? Nou pral kreye, nou gen fichye footer nou, ok? Premye bagay ke n ap fè, nou pral lye l ansanm avèk HTML nou. Si nou pa fè sa, pa gen anyen n ap fè k ap pran efè. Nou pral la, epi n ap fè link, epi n ap di CSS, footer.css, epi nou save. Epi nou fè lyezon an. Ok, n ap sonje ke m te gen yon klas ki te rele footer container, pa vre? Footer container, pa vre? Jan ke n ap gad la, li rele footer container la konsa. Ok. Li menm sa ke m ap fè, se li menm, jan ke n ap fè la, n ap wè se div sa ki anfème tout lòt div yo la. Se li ki paran, e se li menm nou pral itilize pou nou fè li kisa, pou nou fè li display grid. Ok, se li m ap itilize grid pou m fè sa. Ok. Men anvan ke m al pi lwen, mwen vle fè yon premye bagay. Sa m vle fè, se ke mwen vle bay tout tèks yo koulè sa ke n ap gad la. Ok. Donk sa ke m ap fè, m ap di color, epi m ap di var, bon, m nan yon lòt fichye CSS, poutan m pa gen varyab yo anndan l, men m gen aksè avèk varyab yo nenpòt kote m ye. M te di n sa. Mwen pral itilize teal transparan pou li. M wè ki koulè la, koulè la sipoze pran efè. Ok, donk tout tèks yo pran koulè la, sof lyen yo ki pa pran paske lyen yo menm nan fòk se lyen an menm ou target pou yo. Ok, dezyèm sa ke n ap fè kounye a, nou pral di ke l ap display grid. N display li grid, epi n ap di konsa ke, n ap wè lè n fin fè l la, li p ap vrèman fè efè, nou konn sa. Ok, se lè nou pral di, bon, vwala, men kijan pou chak lajè sa ye, kijan n ap pozisyone l. Epi n ap di grid, template columns. Li menm, kijan ke nou vle l? Nou vle ke li divize 3 pa 3. Sa se premye bagay ke nou vle. N ap di konsa ke repeat three times, 3 fwa, epi 1 FR chak grenn. Ok, epi n ap ba li yon grid gap. Grid gap de 1 rem. E imedyatman ke nou fè sa, nou wè ke chak konpatiman, nou wè 1, 2, 3. Epi dènye grenn nan, wè li kite l anba pou kò l. Ok, donk pa enkyete nou, nou gen yon jan ke nou pral fè sa li menm, pa vre? Men, piske nou fin fè sa kounye a la, sa ke n ap fè, nou prale kounye a la, konsa, n ap di footer container, epi n ap di konsa, nou vle target copyright la, copyright la, ki se dènye a. Epi konsa, n ap di konsa ke grid column, jan ke n ap gad la, n ap wè ke li menm, li anba pou kò l. Men n ap wè ke m pa t mansyone l lè m t ap fè grid la, pa vre? Paske m di l ap repete 3 fwa, donk mwen te yon ti jan ekskli l. Sa ke m pral fè avè l, mwen di konsa ke li menm, l ap expand. M ap di 1, epi m fè forward slash, epi m di span 3. Lè m di span 3, anvan ke m menm save, m di konsa ke l ap pran espas 3 pou li. L ap pran espas sa, sa, sa. E l ap pran tout espas anba a nèt pou li konsa. Ok? Epi lè m fè l la, e mwen fè save. Nou pa pou efè a la, men si m di pa egzanp text align, align center, men santre tèks li ladan l yo. Aprè, kounye a la, l pase o milye la, paske kounye a li pran tout espas sa nèt pou li. Men si m pa t fè sa, li t ap rete yon bò, li pa t ap pase o milye. Nou wè li pase, se sèl la, ou wè pati l pran an, li pran pati sa sèlman pou li. Ban m di nou, si pa egzanp la mwen te genyen anviwon 6 div, n ap gade footer a li genyen 4 div, 1, 2, 3, 4. Men si m te gen 6 div, nou konn sa k t ap pase? T ap gen 3 anlè, t ap gen 3 anba. T ap gen 3 anlè, 3 anba. Ok? Se nan règ sa li t ap ranje. Men lefèt ke se yon grenn li ye, li just pran pati pou yon bò, epi li kite espas sa pou lòt de yo si ap genyen. Donk, lè m di text align center, li santre egzakteman anndan container l. Men lè m di li span 3, l ap pran espas sa, sa, sa. Nou sonje bagay sa yo? Donk, se menm yo menm ankò. Epi la, nou gen la konsa. Ok? Mentnan kounye a la, piske nou fin gen estrikti grid ke nou bezwen kounye a, nou pral dirèkteman tou pou pati sa la. N ap ranje ni flex ni grid unit, apre sa nou pral stile yo, ok? Sa la tou nou vle li menm pou l display flex. Nou p ap itilize grid non, n ap itilize flex pou li li menm. Sa ke n ap fè, n ap di footer container, epi mwen pral target sa ki gen rapò avèk rele li, rele, m te ba l yon klas, m kwè. Èske m te ba l klas? Nou pa t ba l klas non. La n ap rele li rezo sosyo, sosyo. Ok. Rezo sosyo. Epi pwen rezo sosyo. Ok. Men nou menm sa n ap target, n ap target UL la ki anndan l lan. UL la, se li ki pral display flex la. N ap di l ap display flex, ok. Men n ap wè ke la li display flex, youn akote lòt. Ok, se vre nou wè ke li si voye tèt li jis nan o milye la, donk se pa yon pwoblèm ditou, ok. Kisa ke n ap gen pou n fè ankò? N ap di konsa, justify content center, n ap santre li. Li ban nou la. Kounye a la, li santre l pa rapò avèk container ke l ladan, li santre tèt li, ok. Vwala. Apre sa, n ap gen pou n fè lòt travay, men se anndan sa yo n ap fè l, ok. Donk, nou voye sa yo, nou mete ni flex ni grid la kounye a. Ok. Sa ke nou pral pwofite fè kounye a la. Ann travay kounye a nan pati, nan premye pati a, ki se premye a, ki se email capture a. Jan ke n ap gade la, n ap wè ke li gen yon bòdi, epi li genyen, nou te bay sa tou. Men, gon bagay ke nou kapab fè, se ke lè w bezwen ni placeholder a pran menm style text avèk sa, ou mete font family anndan, kòmsi anndan etwal sa w ap gad la. Kote ke ou target tout bagay depi nan rasin. Ok, donk nou kapab fè, nou ka di font family sa. M ap voye l la. Apre, imedyatman ke m mete l la, aprè la, l pa t pran. Li te pran, w ap wè li te rete pou kò l, li pa t kòmsi mache avèk sa. Men aprè kounye a, kan m mete l anndan sa la, nou pa konn kisa k fè CSS se konsa l fè li, but se konsa nou, se fason sa nou jwenn pou n korije l. Nou wè kounye a la, li pran efè a tou. Ok? Men nan kounye a la, n ap fèmen sa. Sa ke n ap fè, nou pral eseye travay kounye a la sou input la avèk tout sa. Nou sonje ke nou te di nou ke m pral itilize bouton sa plizyè kote. Si m mete klas bouton anndan sa la, l ap fè yon pakèt bagay pou mwen. Ok, donk m ap pwofite fè li. M prale nan fòm nan. La, se dènye a, men sa m di sa, class btn. Lè m fè li, n ap wè ke la, wè sa li gentan fè, li gentan ba l tout bagay pou mwen la. Nou poko wè jan l ap fè, l ap bagay la non, se paske nou gen lòt ti bagay pou nou fè toujou, men n ap gade la, kijan ke li kòmanse briye. Ok, donk kounya nou pral travay kounya sou input sa la, email la. Ok, nou pral la, n ap desann pi ba la, epi n ap di konsa. Men nou vle fè bagay yo an òd. Men sa se mwen ki te gentan fin pran pati sa, mwen pran dènye a. Byen ke dènye sa, mwen pa t ap pran l kounya, m ap cut li. Ok, men piske m t ap jere tout fleksyon an, m ap just kite l anlè a. Ok. Sa ke n ap fè, nou prale dirèkteman tou jis anba la. Ok, epi nou pral target premye a. Premye a, nou konnen ke li gon klas li menm ki se klas pa l la se email capture, ok. M ap di pwen email capture. Se pa koutwazi m te mete footer konn si m vle m te ka just retire sa, e menm bagay la wi, ban m retire li pou pi senp toujou menm. M pa bezwen sa yo non, mwen mete li jis pou presizyon, men m pa twò bezwen l non. Ok, email capture. Kisa m vize ladan? Mwen vize input la. Ok. Men li gen de input, li gen input de tip email, li gen input de tip text. M ka di ki tip mwen bezwen pandan m ap seleksyone l tou. Ok. Donk m ap di konsa, input, epi m ap di 2, m ouvri 2 sa yo konsa, e mwen di type, ok, type equal to email. La m presize, m di ki email ke m vle. Èske nou konprann sa m fè a? Ok, kounye a m di konsa ke padding li l ap 1 rem, 0.5 rem pou l pa twò laj. Ok. E n ap wè ke kounye a kisa l ap fè. L ap yon ti jan vin pli laj li menm, ok. Pa rapò avèk sa. Men yo fè l egzakteman menm jan a sa. Donk, ann nou voye li un peu twò gwo la, hein. 0.8, ok, n ap kite l konsa. Donk, pa bliye ke chak fwa nou bezwen idantifye yon email, nou vle, nou target yon tip email, nou fin di input, men di konsa nou vle tip de, sa ki de tip email la. Menm jan si m te vle sa ki de tip submit la, m t ap di type submit. Ok? Li menm li gon border. Li gon border solid. Pa vre? Border, ok, solid, 1 pixel. Epi li gon koulè ke li ranfème a, se yon koulè teal transparan. Ok, epi li gen sa tou yon border radius. Border radius, right? Li gen yon border radius de konbyen pixel, ann gade byen pou nou wè. Ann di de 10 pixel, hein. 10 pixels. N ap save pou nou wè sa l ap ban nou. Donk, li ban nou sa la. Donk, n ap swiv la, se plis pixel li, li pa vin, se, ann di de referans 2, hein. E vwala. Epi si n ap swiv tou, n ap wè ke l pran lajè tout container. Donk, n ap fè sa, n ap fè, n ap di width 100%. Ok. Epi nou wè ke l sanse pran lajè. Men piske nan ap gad la, lè n fè l pran lajè tout 100%, nou wè ke li rive egzakteman nan limit container. Nou konnen ke gen yon gap antre sa yo la ki se yon rem. Se yon rem ke mwen menm m te mete. Men m panse ke m pral ogmante rem nan la, m ap voye l referans 2 rem. Grid gap la, ou konnen se espas ant chak grenn container ki anndan. Ok, vwala. Olye ke n ta ba l lajè 100%, n ap voye l 90. Ok. Sa ap pèmèt ke l pa twò ale nan pwent nou wè li, pou n al plizoumwen bagay. Ok. Epi sa ke n ap fè ankò, n ap ba li yon margin top. Nou wè ke l ti jan twò pre. Li twò pre e li yon ti jan twò pre paragraf ki anlè a. Donk, n ap ba li yon margin top de, ann di yon rem. Ok. Nou gen plizoumwen nòmal la. Rezon ki fè nou wè sa konsa, sa konsa kounye a la, nou gen travay pou nou fè toujou. N ap wè ke lè nou klike sou li, nou wè ke li gen yon ti ankadreman. Nou kapab korije sa tou jis aprè. Men sa ke nou pral fè toujou, n ap pran sa, n ap kopye li. Nou pral di plizyè bagay. N ap di konsa ke 2 pwen, lè m fokis sou li, sa vle di, lè m fokis, sa vle di lè m klike sou li, lè m klike sou li, pa vre, mwen vle ke pou outline nan pa la ankò. Outline none. Outline nan se sa k pa defo a. Epi m ap retounen ba li menm bòdi ankò, m ap repete menm bòdi a m vle pou l genyen. Lè m klike sou li, se li pou l kenbe sèlman. Aprè kounye a konpòtman l te gen talè a l pap genyen l ankò. Lè m klike sou li, l ap rete trè clean. Nou wè li, li rete trè clean. Avèk tou, mwen vle agrandi placeholder a k anndan l lan. Kijan m ap fè ankò? M ap pran sa a, m ap kopye l, m ap desann la, mwen paste li, mwen retire sa, kounye a m ap di placeholder. Kounye a m target placeholder ki anndan email la, ki anndan input de tip email la. Mwen vle ke li menm li gen yon font size de 2 rem. Aprè kounye a otomatikman placeholder a grandi la, men l yon ti jan twò gwo, hein. N ap voye li 1.5 rem, hein. Nou pa t vle tout sa, hein. Nou pa menm vle tout sa, n ap voye li 1.2. Jis nou vle fè l yon ti jan pi gwo. Ok, nou bon la. Ok, sa yon ti jan pi gwo. Si n ap gade, pa rapò avèk sa. Men, defo m te remake nan sa, m te wè yon ti jan twò gwo, donk m tou korije l la. M voye l nan gwosè ke m te wè, m wè k pa t pi bon an. Ok, kounye a, ann ale dirèkteman kounye a la pou sa. Sa li menm, nou konnen ke li de tip submit. Nou ka toujou pran menm sa la a, nou kopye l. Epi nou desann la, men li menm, nou paste la, nou di konsa li menm, nou target kounye a de tip submit la kounye a, pa vre? Submit. Kisa ke nou vle fè ladan l nou menm? Sa nou vle fè ladan l, se ke nou vle ba li yon background. Background. Ann pran transparan pito. Pi nou vle ba li an koulè var, an koulè blan. Ann gade la. Donk nou gen sa kounye a. Men ou konn sa m remake se ke, oh, yon lòt ti bagay ankò se ke m remake ke lè m itilize input e mwen te fè sa ke m t ap montre nou la, li pa vrèman ban m sa m vle a. Ok? Men si se yon a tag oubyen si se yon bouton li fè l. Sa ke m ap fè, m ap chanje input la, la m ap pase de input a bouton. Paske nan fòm ou kapab mete ni input, ou kapab mete ni bouton. Donk, m ap retire sa la. M ap mete yon button de referans. E m ap ba l de tip submit. Ok, epi anndan l, m ap mete abone. Epi m ap ba l yon klas ki se btn. Epi mwen save. Ou wè la, ou wè kounya lè m pase sou sa, ou wè jan l premye fè alèz. Sèl sa m ap gen pou m fè kounya la, olye ke nan footer a mwen te di konsa m te target input, mwen p ap bezwen fè tout bagay sa ankò, m ap sèlman di email capture. Paske lefèt ke m just di btn, li manke bagay, men m di konsa anndan footer a menm, ki gen kote ki make email capture a, klas ki gen btn nan, mete sa sou li pou mwen ankò. Epi m save la, epi li ban m sa. Kounya m gen menm efè a la. Ok, menm jan avèk sa. Ok. Ok. Men nan kounya nan konbyen minit mwen rive? La mwen sanse rive nan 21 minit, mwen kanpe la. Donk n ap wè nan next video, mwen pral fè lòt pati sa yo. Ok. Footer a, li pran tan sèt, men n ap wè ke m pran san m pou m esplike l, paske m konnen ke chak ti pati sa yo yon ti jan lè w fèk kòmanse, li pran tan, donk m pa vle al twò twò vit avè l. Nou tou dakò? Donk next video.